m yon sèl la m konnen, youn ki gen yon ti ponpon cheve anlè tèt li, men li wouj. Li pa tèlman wo. Ke n ap chèche misye, nou pa ka jwenn li. Li te fè yon bagay ki mal. Bon, li pa tèlman fè m yon bagay ki mal non. Jis m te bezwen misye pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avè l. Se poutèt sa m ap chèche l, m pa ka jwenn li. Si tankou ou jwenn enfòmasyon yo pou mwen, m kapab swiv. Monchè, m pa ka di w plis non, ann ale m al montre w kay Toulède pa kont, ann ale. Yo Edson, sa gen, sa gen menn? Mwen m pa w nan peyi a menn. Sèl sa m ap di w frè m, pa rele m Edson ankò. Kòman rele Edson nan menn? Non pa m, non atis mwen frè m se Andy nan. Ale vin vin atis nan, li chanje non menn. Depi m leve avè w la m tande Edson, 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 kounye a w vin chanje non. Yo, kite ke ti grenn mwen frè baz. Yo on nèg ki vin kote m la ki rele Ti Dominique menn. Gon vagabon ki rele m tande ki rele Edson. Kal kay misye a menn kal fè despektan, prezante, nan de fè kremas a pitit misye menn. Sa e pa kremas sa nan manje ni grit menn, kraze menn ou konnen menn. Kounye a misye, e sak fè misye pran lari la, misye di m pou m al montre l kay Edson. Bòs la m konnen gen 2 Edson frè m. Yo, m konnen paran w menn se moun ki gen lajan ou menm, gen de bagay ou pral fè. Bagay nou pral gaspiye pit moun yo konsa frè m. M vin kote w pou m konn si se ou menm ki al fè aksyon sa mwen menm. Se pa mwen papa. E pa ou menm? Nèg serye m ye papa. Ou di se pa ou menm menn, m kwè nan ou ou di se pa ou menm. E pa mwen papa. Di m gentan konnen se pa ou menm, se lòt Edson nan ti vakabon an, ou konn sa m di w la? Bagay pòt kase pou moun menn, antoulèka frè m mwen m jete papa. Yo, n ap pale menn, m lage papa. Ok. M gen pou m jwenn avè l kanmenm. Yo, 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 ekip. Alo, m santi tèt ou cho, gang. Monchè, tèt mwen cho se vre, men fò di m vin kwaze avèk yon lòt tèt ki pi cho ankò. Sa k pa di la? Pandan w ap di sa la, m wè kòmsi m gen anpil pwoblèm, men pwoblèm, fò di m vin kwaze avèk yon lòt pi gwo pwoblèm ankò. M ka rezoud pwoblèm ou an. Se pa 1, 2, 3 pap padap, gang. Ou kwè sa? Rapid, rapid jwe. Men tankou jan m wè w la la, m pa kwè e konsa manman w fè w non. Ou pa fè sa non men, yo fèt tou wi wi. A men ok, kijan w ka ede m menm? Yo, esplike m ki pwoblèm nan epi m ap jwe. Monchè, pwoblèm sa k fè m bezwen yon nèg la, ou konn poukisa menm? Monchè, m gon pitit fi m menn, m gon ti motherfucker ki vin lakay la, misye pran pòz kòmsi li se pitit gwo zotobre. Poutan l pa sa vre. E poutan l pa sa vre. Ou konprann? Ah! Monchè, misye, li vin lakay la, gade l fin avèk ti pitit la nèt. Bon, madanm mwen menm, menm se pwoblèm la ban mwen la, m pè kòman m ka rive pou m di non, se pa nèg sa sa. Misye prije l. Ah! Enben, oh, byen rapid, m ka jere sa, men, m ka jere sa byen rapid, e sa k genyen, m mèt lage yon ti bagay nan men m, m ap jere tout. Ah, monchè, pa blo m non. Ah! Pase jan m wè tèt ou pase pou yon chemen ki fèk fin fèt la. M jere sa, epi w ap wè tout bagay. Epi tou, rezilta gade non, madanm mwen pa dwe konn sa. Se, epi yo di peyi a pa fasil. M ba esplike nèg la, m di m espyon, m pa gang, m pa dawa, klenta, dougla, da, bonbo klat, ba jamayiken. Gad kijan l lage yon kòb nan men m. Antoulèka tou wi, m gentan fè sa byen klin. M bay nèg la lajan tonnè boule m. Se pa bay m ta bay li non. Se e kalite m wè nèg la m pa vle pou l pran m wi. Ah! Nèg sa a humm. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, sa k pase? M anfòm wi, ou menm? M poze. Apre sa, avan ya la, ou fè m fè yon kòve.